Bonsoir, bonjour, mesye dam. M pral legliz la, men m avè boubout la, fanmi lan. M te vle nou vin avèk mwen. Eskize m si n tande bri, but n al avè m, pral legliz. Men outfit la. Men baby a, men baby a. I look good, don't I? Yeah. Konnen fi pran tan paske konnen la beauté pran tan, se sa. M ale. Cheve nan figi m. M ap make nan lari a. Lari a, lari a, lari a. He looking at me like, do I got, not me, I have lipstick, yeah. Bitch, I live no, no. Uh-oh. I think so too. Obey, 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 obey. Ooh, slow-mo on that. Hey, chouchou, doudou, how are you, coucou? It's like, you're looking at me like, how are you, m anfòm wi, chéri? Fanmi Voltaire a sou Peter and Jana. M te pwomèt nou m t ap ba nou yon ti vlog. Nou rive nan legliz la. Ou vle m pran li? M ap pran li. Walking with daddy. Nou rive la, nou rive. Kounya la nou pral antre. Ban m ouvè pòt la pou mesye dam yo. Good morning. Good morning. These images in the lights. I know that in his weakness and through that, mighty things have come forth. I bear witness to you that the Book of Mormon is the Word of God and that the other revelations. It's always time we focus too much on the material thing and we forget to work for heaven. This man worked very hard. He has a lot of harvest. But he didn't have time to rejoice, you know, to enjoy it. He left them for the ungrateful. I like to say that. The most important is to focus on heaven, not the material. Yeah, focus on heaven, not materiality. Yes, not materiality. Yeah, Jesus says that, he says, Bon, legliz finally fini, sa w te panse de legliz la? Sa w te panse de mesaj yo te bay la? Te bon, bèl mesaj. Ou te renmen li? Yeah, of course, m toujou renmen l. Ou te renmen? Yeah, yo pale de anpil bagay. Men lè nou rive nan machin nan, maybe n ka ba nou kèk ti bout nan sa n te panse de mesaj la, kijan n panse li te ye. E Damn, everybody left. Wi, bèl, tout moun ale, wi, bèl. Pa pa w, wi, bèl. Pa pa w ki pran tan konsa. Ou pa ka blame mwen la, non. M byen renmen ti rad lan. Ooh, ooh, ti limyè sa fè m parèt swa nèt. Bagay swa nèt. Antouka, n ap rewè ankò, guys, talè. Wi, sa w te panse de mesaj la, sa w ap di? Se pou ou menm, ki ti bout ou ka bay moun yo nan mesaj yo te bay la? Mesaj la te bèl, e te pale konsènan de Jezi Kris. You Nan liv Lik, Lik 13, non 12 a 17, yo te pale konsènan de ministè Jezi Kris, t ap pale konsènan de wayòm Bondye an. Bèla pral di moun yo babay. Bèla genlè pa vle nou bay mesaj la non. Bon, li te bèl, so jis aprann nou konsènan de anpil bagay ke nou bay premye pa nan lavi nou, men tout bagay sa yo ap pase, nou sipoze fokis, chèche wayòm Bondye an. Nou byen gen de bagay nou vrèman bezwen yo, men yo pa vrèman nesesè, sitou pou nanm nou, e Jezi Kris viv nan nou menm. So si l viv nan nou menm, e gen de jan, gen de sa ki soti nan bouch nou, gen de fason ke nou ye, fòk nou gade pou nou wè ki jan ke nou ka chanje oubyen ki jan ke nou ka pwogrese nan bagay sa yo. Nou tout lan pa, nou youn pa pafè, men li nesesè pou nou wè ki jan, ki sa nou ka fè pou nou travay ak tèt nou, pou nou wè ki jan nou ka, ki fason ke nou ka vin ye pou nou reprezante Jezi Kris, pou nou reprezante, pou nou parèt nan jan kòm pitit li, men pa kòm moun ki nan mond lan. Le pi souvan li vrèman difisil pou nou fè sa, gen nou ap jwenn anpil bagay ki ap tankou push nou, fè nou rantre nan bagay ke nou pa ta dwe fè, men li nesesè antanke pitit li pou nou pa swiv lemond, men pou nou swiv Jezi Kris. Bondye te konnen ke li ta pral jwenn anpil tantasyon, li te konnen ke li ta pral jwenn anpil pwoblèm, men sa pa li anpeche l te fè li, paske l konnen se te pou nou ke li t ap fè l. Li konnen ke sa t ap vin pote yon bon fwi o fiti. Gen anpil bagay toujou, men m pa vle fè tèt nou brouye. Mwen te vrèman renmen li e sa te fè m panse anpil e de tan ou t ap bay mesaj lan. E m pa t rekòde moun yo t ap pale, paske an angle yo t ap pale, pa sèlman sa tou, m pa renmen moun feel uncomfortable, bagay sa bagay. So, e rete toujou pou nou wè rès vlog lan. Mwen te, kòm m te di nou deja, m te pwomèt nou ke mwen ta fè, t ap eseye diferan bagay. So, n a fè m konnen kisa nou panse de ti vlog yo nou ka mete la here and there. So, rete branche pou nou wè rès bagay ke nou ap fè. Mwen vle di nou ankò yon fwa, pa bliye pataje, abòne e kòmante ide ou, kòmante de pwogrè ke ou ta vle nou fè, de bagay ke ou ta vle nou fè pou nou e agrandi nou. E nou konnen, e lè misye ap drive la, li vrèman fokis, kon nan tou la. M renmen sa, li atantif, li atantif, moun yo pa konn kondi nan lari a, li pa vle nou kraze nou nan lari a. So, m ap fè montre nou lari a, so, n a wè ankò. Bon, mesye dam, m ap close video sa. M pa t vrèman jwenn anyen pou m te ajoute. M ap fè gwo baby a dòmi la. Pou nou ka wè l ap byen dodo sou mwen. So, m ap bliye di nou pa bliye pataje, kòmante, abòne, share video sa avèk tout fanmi nou oubyen tout zanmi nou ki nou konnen. Di nou, di yo konsa ke gon chanèl k ap eseye grandi pou yo al swiv nou, pou yo kontinye al swiv nou. Wè lè m gen lachiz, lè m gen fo plim je yo jan m parèt diferan. M parèt tankou yon lòt frechè, wi, frechi frechè, wi. So, bon dimanch. Mwen swete ke nou enjoy ti vlog sa. M ap chill a baby an la. Li genlè dòmi pou ti dòmi. M ap fè l dodo. W ap dòmi? Li p ap dòmi vre non. M pare avè l, li p ap dòmi. W ap dòmi, baby? Li pa reponn. Avan te ka dòmi. So, bon dimanch, guys. Pase bòn semèn. Ke semèn nou kòmanse an byen. E mwen swete ke semèn nou fini an byen. Ke nenpòt lè ke nou ap gad videyo sa. M pa konnen si ke m ap gentan edit videyo sa. But si ke m pa ta gentan edit videyo sa, nou mèt ret tann toujou. Ap gen lòt videyo k ap vini ankò. Nou rekòde anpil, anpil videyo. Pwoblèm nan se tan sèlman ki fè nou pa poste yo. But nou pa bezwen enkyete nou, babies. Sa se pou tout moun Peter and Chana yo. Di nou non kòm yon sòt de squad ke nou ta vle bay. P and J squad, oubyen Team Jana, oubyen Team Peter. M pa konnen. Men, m te jis vle fè kèk ti vlog ansanm avèk nou. E mwen swete ke nou enjoy li. Gen anpil moun k ap di m fè videyo makeup. Pafwa lè m ap fè rapid, it's hard pou m gen kontwòl de sa m ap fè a. Sitou lè m ap rekòde pou m ap fè lòt bagay. Men, mwen gen pou m plis fè videyo long pou m montre tout jounen yo nèt. But sa fin pase dèfwa m konn vin bliye m lage kamera yon kote oubyen m lage telefòn yon kote. Epi sa w tande la, videyo pa janm fin fèt ankò. So, mwen renmen nou anpil. Pa bliye pataje, abòne, kòmante, fè tout bagay sa yo. M ap kite nou ale, paske ti pitit m ap fè bri. E m gon lòt ti bebe la k ap dòmi ankò. So, mwen renmen nou anpil, guys. Bye. Mwah.